Bonjou lemonn, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an nou antre lakay ou ak yon choz diferan, kisa l ye? Nou vin rakonte w istwa de relasyon yon jèn gason ki rele Mackenson ak yon jèn fi ki rele Nephtalie. Le pli souvan nou konn nan relasyon, choz ki pi minim yo konn koze difikilte e menm arive koze separasyon nan relasyon yo. Se sa k fè nou jije nesesè pou n pataje istwa sa ansanm avè w. E ou menm k ap gade videyo a, nou jis envite w gade l depi nan kòmansman jiska lafen, istwa sa ke n pote pou ou, ke n pral pataje ansanm avè w e ki kapab itil ou nan relasyon ke w ap mennen an. Mackenson ki se yon jèn gason ki rive yon moman li bezwen fè vi l. Men l ap mande Bondye ki jan de moun ke l pral gen nan vi l. Rèv Mackenson se te genyen yon fiy de dinite, yon fiy de respè, de onètete e yon fiy ki gen sa ki rele fidelite lakay li. Mackenson konn toujou ap reflechi, l ap di, nan monn sa m ap viv lan, èske l ap fasil pou m jwenn moun sa ke m ap chèche a? Mackenson vin rive sou demwazèl sa ki rele Nephtalie. E Nephtalie se te yon jèn fi ki byen poze, ki gen respè pou tèt li, li toujou bat pou l sovgade sa ki rele dinite lakay li, pou l sovgade sa ki rele respè lakay li. Ebyen, de moun sa yo vin tonbe nan relasyon. Pou Mackenson, rèv li akonpli. Se yon moun konsa ke l te bezwen nan vi l e se yon moun konsa ke l t ap chèche. Men Mackenson vin gen yon mit nan tèt li ki pral fè Mackenson tonbe nan relasyon sa, vin arive pèdi jèn demwazèl sa ki rele Nephtalie. Nan kòmansman relasyon an, Mackenson toujou bay yon prestans yon moun ki gen sa ki rele fidelite lakay li. Men li met nan tèt li pou l kòmanse eksplwate sa ki nan li a, fòk tout fanmi jèn demwazèl sa ki rele Nephtalie an okouran de relasyon an. Li toujou ap pèsiste Nephtalie, fòk paran l konnen, fòk sè l konnen, fòk frè l konnen. Paske li gen yon bagay nan tèt li, depi tout moun fin okouran de relasyon an, li ka fè ti banboche l pandan li gintan gen grenn moun pa l lan rezève. Ebyen, Nephtalie ki jije nesesè, si mennaj li ki se Mackenson ap pèsiste l konsa, ebyen li prezante l yon gran sè l relasyon an. Ebyen, se te sa Mackenson li menm li t ap chèche pou moun okouran de relasyon an, men tout fanmi Mackenson okouran de relasyon an, yo toujou ap onore jèn demwazèl lan pou respè ke l genyen pou tèt li, e yo menm te vini nan katye kote demwazèl lan ap viv, yo mennen envestigasyon ki jan de moun demwazèl sa ye. Yo pa jwenn anyen mal de demwazèl lan pou montre w ki jan de moun ke Mackenson li menm li te genyen nan men l. Ebyen, Mackenson kòmanse tonbe nan ti pa chat, li kòmanse tonbe nan ti pa chat, li nan sesi, li nan sela. E Nephtalie toujou pale ansanm avè l, Nephtalie di, Men sa ki ka koz relasyon n kraze. M aprann ke ou nan ti pa chat ou. Men depi yon fi arive ansent pou ou, relasyon n ap tou kanpe. Ebyen, Mackenson li menm, li pa t panse si sa te kapab kreye yon nyans. Pou li menm, li jwenn moun pa l la. Moun ke l t ap chèche a. Li jis mete l fè yon ti depoze yon kote, epi l ap mache fè ti pa chat li. Li met biblo a yon kote, l ap mache fè ti pa chat li, paske li gen asirans de vi l. Moun ke l t ap chèche a, li jwenn li. Ebyen, li mete l poze yon ti kote, l ap mache fè ti pa chat, l ap mache kotize lòt demwazèl, pran plezi l. Rive yon sèten moman, bagay la dejenere nan men Mackenson. Yon demwazèl rive ansent pou Mackenson. Mezanmi, bagay lan tris, bagay lan dejenere pou Mackenson. Nan tèt Mackenson, e lè mennaj li aprann istwa sa, kòman l pral wè sa? Èske relasyon yo p ap tou kraze? E demwazèl lan te toujou di Mackenson depi sa rive pa gen relasyon ankò. Mezanmi, Mackenson ap demegri. Mackenson ap panse. Mackenson pa ka manje. Paske nan sa l tonbe la, bagay lan grav. Li pa gen ase kouraj pou l ta di mennaj li men sa k rive l. E li met nan tèt li tou, a nenpòt kèl moman mennaj li ki se Nephtalie vin konnen sa k rive a, relasyon an tou kraze. E li menm se pa t sa k te nan tèt li. Pou montre w, ou menm jèn gason, lepli souvan nou konn panse sa, nou fin jwenn moun ke nou te gen bezwen an. Men nou di, a, li se pye bannann nan. M mèt mache, m mèt al banboche, men m konnen se la m ap retounen paske li se fanm vi m nan. Men pandan w ap banboche a, jis panse, e si yon gwosès met pye atè, kòman sa ka rive? E gen kote sa rive, frè m, bagay la ap dejenere. Y ap prezante w 3 M nan. E pa bliye 3 M nan, pa gen yonn nan yo ki bon. Ou konn sa k fè pa gen yonn nan yo ki bon? Paske ou te gentan gen moun pa w, se banboche w t ap banboche, ou pa t ale pou te rete, sa sinifi yonn nan M yo p ap bon pou ou. Lè sa a, ou tonbe nan panse. Ebyen, mennaj Mackenson nan ki se Nephtalie vin konnen istwa ke Mackenson gen yon jèn fi ki ansent pou li. Kèt, l ap reflechi. Èske sa m tande a, èske se vre? Li arive kesyone Mackenson ki se mennaj li. Èske sa m tande a se vre? Mackenson di non, se pa vre. Mennaj la di ban m verite. Depi w ban m verite, li mèt fè m mal, ou konnen ap gen kòb. Ban m verite. Ebyen, Mackenson arive ba demwazèl lan verite. Li di se sa, sa m te di w. M te di w depi sa rive pa gen relasyon ankò. Ebyen, relasyon an kraze mezanmi. Mackenson nan touman. Mackenson nan yon lamètim ki vrèman di. Mackenson ap panse. Mackenson menm manje li pa ka manje. Paske li te jwenn moun pa l lan. Se moun sa menm li te swete fè vi. Men avèk ide de banbòch deyò a, fè Mackenson pèdi moun vi l lan. Li pèdi moun vi l lan. E fanmi Mackenson ap imilye Mackenson. Paske yo te konnen ki jan de moun ke madmwazèl la li te ye. Li te fè respè tèt li. Yo tout te konnen l, yo tout te abitye avè l. Mackenson vin pa ka antre nan kay la. Fanmi li ap imilye l akoz de ak sa ke l pwomèt. Bagay la dejenere nan men Mackenson. Pou montre w pafwa, choz ou konn pran pou pi minim nan relasyon an, li kapab kraze relasyon an. Pa di ou gen mennaj prefere w, ou ka fè ti banbòch. Men nan banbòch la, jis panse ak sa ki ka rive w. Panse ak sa ki ka rive w. Le pli souvan ou konn pran l pou blag. Se yon ti mennaj, se jwe n ap jwe, men kon gwosès met pye atè. Pa gen ti mennaj, pa gen jwe w ap jwe non. Bagay la pran yon lòt dimansyon nan men w. Ebyen lè sa a, wa di m nan kisa w tonbe la. Ebyen, m te jije nesesè pou m te pataje istwa sa ansanm avè w. Le pli souvan, nou menm mesye yo, nou gen sa bò kote nou. Nou gen mennaj prefere nou, pa kont nou gen lòt moun n ap fè ti degaje nou. Men pandan w ap degaje yo la, jis panse ak enkonvenyan yo. Panse avèk konsekans yo. Wi. Pandan w ap banboche a, gwosès met pye atè. E gen kote y ap ba w 3 M. E youn nan M yo p ap bon pou ou. Lè sa a, w a imajine w kisa w pral fè. Ou nan yon touman total kapital. Ebyen, ou menm ki te pran leswen pou te gade videyo sa a, jis pataje l ak yon pwochen w. Pataje l ak yon pwòch ou. E l ap ede l, li menm ki gen relasyon pa l la, ki te ka gen ide sa nan tèt li, li fin jwenn moun pa l la, men fò l fè yon ti banboche. Paske se pye bannann nan, li mèt al banboche kote l al banboche a, se la l ap tounen. Men pa bliye ak sa ki ka rive w pandan w ap fè ti pa chat la. Sa kapab detwi relasyon w. Sa kapab koz separasyon. Ou menm ki te renmen ide sa k te pataje nan videyo a, Fè n santi ke w te renmen l. Kòman w fè n santi ke w te renmen l? Jis kite yon like, kite yon kòmantè. E pa bliye soti sou chanèl la san w pa abòne. Lè sa, w ap ede nou grandi, w ap ede nou rive kote n dwe rive a. E nou kwè w aprann de istwa sa a. Ou menm ki gen relasyon, ki te gen ide sa nan tèt ou. Ou fin gen moun pa w la, w ap plede fè ti pa chat deyò, ou met nan tèt ou se la w ap tounen, men pandan w ale a, met nan tèt ou sa k ka pase. Ou ka bezwen retounen frè m, ou pa ka retounen ankò. Wout la fèmen. Paske gen anpil ensidan k ka rive. Jis valorize relasyon w. Si w konnen li chè pou ou, wi li bon pou ou, gen de bagay jis evite fè yo. Pafwa moun y ap di, ban m verite, menm si w konnen l ap blese m, ban m verite. Men gen verite ou pa ka bay. Imajine w met nan tèt Mackenson. Verite sa, èske l kapab bay li? Malgre jèn demwazèl la vin konnen. Wi w ap bay li. W ap bay li avèk yon sèl pwofi, separasyon total kapital. Yo p ap asèpte w, frè. Yo te pale w. Jis valorize relasyon, frè. Ou menm ki te gen ide sa nan tèt ou, ou fin jwenn moun pa w la, ou met biblo a rezève, ou met biblo a nan yon vitrin, e w ap mache fè ti pa chat ou. Veye ak konsekans yo, frè. Panse ak yo. Panse ak yo. Panse ak yo. Mackenson t ap ban w chit, men nan fen istwa a, istwa a fini tris, vrèman tris pou Mackenson. Se pa sa Mackenson te swete. E l te asire ke l jwenn moun pa l la. Men pa kont, nan ideyoloji ki nan tèt Mackenson nan, Mackenson pèdi moun li. Mackenson nan touman. Wi l nan touman. M swete w aprann de istwa sa. M swete ou menm ki te gen ide sa nan tèt ou, w ap jis elimine l avèk istwa relasyon de Mackenson ak jèn demwazèl sa ki rele Nephtalie ke w fin tande a. M swete w aprann de li, pa bliye pataje l, pataje l, pataje l, e si w renmen ide a, kite yon kòmantè. E kite avi pa w. Si te ou menm jèn demwazèl sa ki se Nephtalie, kisa w t ap fè? Ou t ap padone Mackenson? Pandansetan w te pale Mackenson, èske w t ap padone l? Jis kite yon kòmantè. Tchaw, a la pwochèn!